Mwen konnen gen anpil nan nou ki renmen manje manba menm jan avèk fanmi mwen. Jodi a, vini montre nou kòman mwen prepare yon bon manba pou yo byen gou, byen apetisan. Premye etap nan prepare manba se griye pistach la. Lè w ap griye pistach la, tyen aske pou pa mete twòp dife anba l pou li pa sote e pou li pa brile tou, ok. Lè ke ou fin griye l, w ap jis mete l frèt, aprè w ap kale l pou retire dezyèm po a sou li. Aprè w ap triye pistach ou. La nou wè pistach mwen an te gentan triye, n ap bezwen pou n ajoute ladan l, n ap bezwen sèl, sik, n ap bezwen yon wondèl de piman epi n ap bezwen poud oregano, ok. Toutfwa, w ap mete piman ladan l, kontwole piman pou li pa twò pike, paske depi w gen timoun, ou pa ka manje li twò pike. Kounye a la m ap moute moulen an. Mwen te achte moulen pa m nan nan Mercado Livre. Toutfwa w ta renmen gen yon bon moulen kòm pa m nan mes chéries. Lè w ap moute moulen an, fòk ou byen byen sere l, konsa li pral ba w manba w la byen fen. Depi w wè w pa byen sere l, e krake l ap krake manba ba ou, pistach la, li p ap fen. Kounye a la, m ap ajoute pistach la. Mwen te gen yon kilo pistach edmi. Aprè, m ap ajoute sèl, ok. M ap ajoute ti poud oregano m nan, ok. Toutfwa ou potko konn fè li ansanm avèk li, ou mèt al eseye, w ap tounen vin ban m nouvèl. Ti poud nou mete sou pizza a menm, wi, se li menm. La a n ap ajoute sèl. Lè w ap mete sèl la avèk sik la, ou gen dwa pa chwazi mete yo denkou, ou ka mete li aprè. Aprè yon 2 minit, ou kontwole l toutfwa li manke, w ap ajoute l. Pa mete twòp twòp sèl, pa mete twòp sik. Manba ap byen gou. L ap vin gen yon ti gou sale sikre. La, m ap ajoute yon tas sik, mes chéries. Aprè, m ap kouvri moulen an konsa jis pou m kapab al moulen pistach la. Aprè anviwon 2 minit, li gentan ban mwen kòmsa. Toutfwa ou renmen pa sòkin yo, ok, ou kapab gentan retire l la jis pou kòmanse manje. Nan faz sa a, m konn pran ladann lè m ap fè ji blende jis pou m kapab ajoute nan ji m yo. La, n ap kontinye kite li moulen. Fòk mwen di moulen pa m nan lè m ap moulen pistach ladann, ou pa bezwen mete lwil ladann. Se pistach lan k ap pran lwil lan byen fen. La, toutfwa ou vle l konsa, ou kapab toujou kite l konsa. Mwen t ap montre nou mwen gen farin manyòk, mwen pral fè kasav, paske timoun mwen yo tèlman adore kasav avèk manba, se yon bagay grav. Kounye a la m te kontinye moulen, men kòman ke li vin ye. Toutfwa ou pa renmen manba ki twò twò likid, ou ka kite l nan faz sa. Oh, manba se deja prè mes chéries. La nou wè manba la, li tèlman sòti bèl paske mwen te byen, byen griye pistach mwen an, li ban mwen yon bèl koulè. N ap wè mwen gen manba, mwen gen konfiti, mwen genyen pen. Fòk mwen di w m ta pral genyen kasav talè konsa. Deja, mwen voye yon gran salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. Ou menm k ap swiv sa pou la premyè fwa ki poko abòne, nou envite w fè sa ou p ap regrèt. Sitou ou menm ki gen timoun, nou envite w depi w rive sou paj sa, fè yon kanpe paske w ap jwenn anpil bèl resèt pou pataje avèk yo, mes chéries. E w ap jwenn anpil bèl astis tou. Toutfwa ou te renmen videyo a, montre m sa nan bouton like la ak nan bouton pataj la. Mwen p ap pa manke pa di w mèsi, mes chéries. Fè manba pou timoun yo, montre yo manje bon kasav, bon, bon e konfiti. Pa bliye Jezi ap retounen. Bizou, bizou, rete konekte pou yon lòt videyo.